Ki difikilte kèlke moun rankontre ki fè yo pa rive apwouve e osi yo pa dezapwouve yo, men yo pase, yo kite yo, yo pran yon lòt dat. Sa vle di ke yo kite dat pou moun nan ta apwouve a, yo kite dat la, epi yo pase, yo pran yon lòt dat e yo kite moun sa pa dèyè. E nou pral ba w tout enfòmasyon ki fè yo pa apwouve moun sa e yo pa dezapwouve l osi, se ke yo kite l pa dèyè. Bon! Si w fèk antre sou chanèl sa, konnen ke ou sou Max, e chanèl YouTube nou ki se Max Information, ou kapab tou antre sou TikTok sa, e ou klike sou logo YouTube la, l ap direksyone w dirèkteman sou chanèl nou. Bon, jan ke nou te di l deja, ki rezon ki kapab fè yon moun pa apwouve e yo pa dezapwouve dosye l la, senpleman yo kite l dèyè. E bon, kijan sa ye? Se ke pou pifò moun ki te bay avoka isi a regle dosye sa pou yo, men m pa di tout, men m di pifò, se ke videyo sa vrèman enpòtan pou yo. Paske se pa tout avoka yo ki fè dosye yo menm jan. Ban m di nou byen. E gen plizyè moun ki antre an kontak avè nou pa rapò a kèlke videyo nou te antre, nou te lage sou chanèl sa e sou YouTube e sou Facebook. Gen anpil moun ki antre an kontak avè nou pou nou verifye. E lè nou rive, nou jwenn dosye moun nan pa gen anyen sou li. Sa vle di ke moun ki fè dosye a pou li a, pa t voye l sou platfòm moun nan. Paske konnen ke platfòm sa, konnen ke platfòm gov la, kèlkeswa moun ki Brezil la la, depi w te gentan antre Brezil, ou gen platfòm sa. Ou ka poko kadastra sou li, men ou genyen l. Bon, gen de fwa ou ka potko menm kadastra ditou, ditou, ditou sou li, lè w antre, yo mande w senha. Lè sa, w ap annik di w ou bliye senha, epi y ap voye, y ap ba w mete nimewo telefòn ou jis pou konfime, epi pou fè kont lan. Se ke ki trè enpòtan pou tout moun ki Brezil la la, kit se Ayisyen yo, kit se ou se etranje, ou se Brezilyen, li trè enpòtan pou ou menm pou w gen aksè ak kont gov pa w. Pa egzanp, pou pifò moun, pou mèt di w, pou tout moun sa ke m fè dosye sa pou yo a, mwen tou kreye kont gov sa. Lè m kreye l, mwen voye senha, mwen voye modpas la pou m byen di nou, modpas la ba moun nan, epi moun sa li menm, li gen aksè pou l antre nan kanè travay dijital li a, avèk menm senha sa, ou di mwens pou kèlkeswa lòt tip de sèvis. Paske pa rapò ak kont gov sa, ou gen plizyè tip de sèvis ou kab fè avè l o Brezil la la. Pa egzanp, si ke ou te genyen kat vaksen ou, e ou pèdi li, ou pa genyen l, se ke pa rapò a kont gov la, w ap annik moute e pou retire kat vaksen ou pou kont ou. Ou di mwens, ou te gen yon katon sous, m kwè konsa yo rele l, m pa konn itilize l, m kwè, a, m pa sonje non an byen. Se ke si w te genyen l pou al lopital, yon katon ke yo itilize pou al lopital, depi lè m vin isi m pa janm itilize l paske m pa renmen al lopital. Se ke ou ka genyen l, si tankou te genyen l ou li pèdi, senpleman pa rapò ak kont gov sa, ou kapab annik moute sou sistèm nan, ou soti katon pou kont ou. Menm jan de menm tou pou CPF. Si CPF ou pèdi, ou kapab moute pa rapò ak kont gov la, ou retire CPF ou nòmalman. Se yon kont ki jeneral isi Brezil la la. Bon, kijan sa ye? Kisa ki ka koz ke moun, jan ke m te di l nan kòmansman videyo a, ki fè moun sa pa ni apwouve e ni dezapwouve? Bon, gen plizyè avoka ki fè dosye sa pou plizyè Ayisyen. Kijan yo fè l? Yo pa itilize kont gov ayisyen. Yo pa itilize kont gov ayisyen an, yo pa kreye l, e yo, ou di mwens yo pa rekipere senha, ou di mwens yo pa rekipere modpas la. Se ke yo voye dirèkteman dokiman sa yo sou kont gov pa yo. Imedyatman ke yo voye dokiman sa sou kont gov pa yo, yo mete dokiman moun Ayiti a nòmalman, yo mete dokiman moun Brezil la nòmalman, ebyen, yo mete l sou sistèm pa yo a. Men konnen ke se yon pwogram Leta bezwen konnen ki sitiyasyon Brezil la la. Menm jan gen moun ki di konsa ke, èske pou m bay lelit mwen, pou m bay kantite kanè m te siyen? Non. E sa k fè yo itilize kont gov la, yo gentan kontwole tout done sa pou ou. E menm si ke ou potko gon jou kanè siyen, y ap konnen e y ap ba w apwobasyon pou moun ou an yo. E poukisa y ap ba w apwobasyon an? Se pa paske yo wè w gen lajan. Se pa paske yo wè w potko gen lajan. Y ap ba w apwobasyon an paske yo konnen imedyatman ke ou bezwen voye chache moun, fòk ou gen kòb pou achte biyè pou li. E sa k fè yo mete pwosesis la gratis, ou menm w ap gen pou devwa pou achte biyè pou moun nan. Depi w gen pou devwa pou achte biyè pou moun nan, moun nan ka vin jwenn ou. Ou pa bezwen travay yon jou kanè siyen, e konsa tou, si w pa travay yon jou kanè siyen, ou pa gen okenn papye ou pral bay pou moutre ke ou travay kanè siyen, ou pa gen okenn papye ou pral bay, menm si w te travay kanè siyen, pou al bay e pou yo te kab wè, paske imedyatman yo moute sou platfòm ou an, yo gentan wè tout done sa yo. E sa k fè moun ki voye l sou done pa yo, pa egzanp avoka, jan ke m ap pale de avoka yo, ki voye ba pwosesis la sou done pa yo, lè sa a, e yo p ap wè aksè, yo p ap gen aksè avèk kont gov moun sa ki fè dosye a. Yo p ap gen aksè, lè yo moute sou sistèm nan, y ap jwenn li se yon lòt moun ki, se sou yon lòt sistèm yo moute, yo pa moute sou sistèm moun k ap fè pwogram nan. Se sa k fè li trè enpòtan e pou moun nan kreye kont gov la pou ou, epi li voye sign nan pou ou. Pase pou tout moun kreye kont gov, m toujou voye sign nan pou li e m tou rezève sign nan sa pou m te ka kontwole dosye a. Paske, m ap gade m wè gen plizyè moun ki antre an kontak avè m, ke menm ke dosye a ale sou kont yo, yo pa konn sign nan gov la. Ke yon erè pou n pa fè mezanmi, paske kont gov la e pou nou li ye, e pa rapò avè l w ap gen aksè avèk tout sa ke w ap fè Brezil la la prèske, ebyen ou sipoze gen sinyal. Si w pa t gen sinyal jodi a la, eseye chache yon zanmi ede w rekipere sinyal sa jis pou genyen sistèm nan osi. Imedyatman ke w rive yon kote ou ta vle yon moun verifye pou ou dosye a, lè sa ou nit ba moun nan kont gov la, li verifye. Se pa tou lè ou pral bezwen gen yon pwotokòl nan men w pou pral verifye. E sou pwotokòl la, ou pa gen pou devwa pou wè jan dosye a moute. Senpleman ou gon ti detay tou senp sou li. Se sa k fè m pa janm renmen al verifye dosye pou moun. Lè ke moun nan mande m verifye pou li, m mande l kont gov la pou m te ka verifye pou li byen. Bon, kote ke m jwenn enfòmasyon sa ke m ban nou la? Yon moun ke yo pase kite, e yo kòmanse pran dat, yo pa dezapwouve l e yo pa ni apwouve l. Se ke se yon kliyan ki te deja antre an kontak avè nou, lè ke nou moute sou sistèm ni an, nou pa jwenn li gen anyen sou sistèm nan, anyen ditou. Nou di pou ki rezon ke yo pa gen anyen sou sistèm nan, m pa t janm panse nan tèt mwen ke yo te ka mete, yon moun te ka fè l, epi l mete l pou kont li, li mete l sou kont li, li pa mete l sou kont moun isi a, k ap fè dosye a. M pa t janm panse yon moun te ka fè sa. Ebyen reyèlman moun nan fè l, li di non se sou kont avoka, avoka voye l, li pa voye l sou kont pa m nan. Se ke sa ki vin rive la, yo nan moun, yo te nan moun 29. Yo fini avèk moun 29 nèt, yo fini, yo pase, pase pwogram nan konsa l ye, pou l bay yon lòt dat apwobasyon fòk li fini a dat kote l te ye a. Pa egzanp, yo fini a moun 29, epi yo pase pran moun 30, epi yo kite dosye l la, ke yo te analize depi 5 septanm. Depi 5 septanm yo analize dosye misye a, a 6 septanm, 7 septanm, misye ta sipoze gentan apwouve deja. Men jodi a la, ki se 13, jiska prezan dosye l nan yon sèl kote, li pa fè yon pa ankò. Li pa fè yon pa ankò. Se sa k fè m vini a videyo sa pou ou. E ou menm si ke ou te, se yon avoka ki te fè l pou ou sou kont gov pa l, e fò ke avoka kapab pwouve w èske reyèlman ou apwouve, paske li ka annik di ou apwouve ou men ou pa konn anyen, ou konnen ou apwouve vre. E se sa. E pou se, fòk li ka pwouve w ke ou apwouve vre. Ou dimwens, ou antre an kontak avè nou, jis pou n te ka verifye pou ou, pou n konnen reyèlman èske ou apwouve. Lòt bagay ankò, si yo pase kite dat ou a, mwen pa di ke yo p ap tounen sou li. Mwen pa di sa. Petèt yo ka tounen sou li, yo ba w apwobasyon. Men yo pase kite dat la, se pa yon dat mwen menm m panse nan tèt mwen ke ap tounen fasil sou li. E sa k fè li enpòtan, si ke ou te nan ka sa, ou wè yo pase kite dat ou a, yo pran, yo te nan 29, ou wè yo pa ba w apwobasyon an, yo pran 31, mentnan e nan 30 yo ye la. Yo pran 30, yo kite w nan 29 la, yo pa ba w apwobasyon, e eseye kouri dèyè sa jis pou te ka fè l. Swa ou tcheke yon moun ki pou voye yon lòt dosye pou ou, ou dimwens e ou voye yon dosye pou kont ou sou sistèm pa ou. Lè sa a, ou voye l sou sistèm pa ou. Menm kon moun k ap fè l pou ou, pou fè moun nan voye l sou sistèm pa ou, si an ka yo pa janm tounen dèyè nan 29 la, ou dimwens sa yo kite dèyè yo, si yo pa janm tounen, pou ou menm pou gon pwosesis ki deja an kou. Konsa tou, si yo tounen, wa inyore sa ki dèyè, sa ke yo vin fè a la. Pase, imedyatman ke ou gentan apwouve, ou kapab inyore kèlkeswa sa ke ou vin fè. Se sa ke m te vin pote pou nou, mezanmi, trè, se diferans sa. Pa egzanp, ou te voye dosye swa an jwen, se sou, pa t sou kont pa w li t ale. Li pa t ale sou kont pa w, li t ale sou kont yon avoka, ou di mwen sou kont yon moun ki te fè l pou ou. Sa ke pou fè nan ka sa, se gentan fè yon lòt dosye sou kont pa w. Men si pou la, si pa egzanp, lè yo rive an jwen an, yo ba w apwobasyon, bon, se byen. Men konsa tou, si yo pa ba w apwobasyon tou, e si yo pa ba w apwobasyon, lè sa, w a tou genyen youn ki deja an kou. Se sa ke m te pote pou nou, mèsi.